Paran yo, kote nou? Yoli Modèl Kreyatif voye m di nou ke dezyèm edisyon konkou Yoli Talent Kids lanse! Timoun yo, an avan! Du premye au 30 jen 2021, enskri timoun yo gratis nan dezyèm edisyon konkou Yoli Talent Kids. Ou pa janm konnen, kapab se pitit pa w lan ki nan plas Ruthsguerly Charles ane sa a. Mwen santi m fyè, mwen santi m erez paske mwen se premyè ganyant nan premyè edisyon Yoli Talent Kids la. Kèlkeswa talan timoun nan genyen an, li ka patisipe. E kèlkeswa kote timoun nan ap viv lan, li gen plas li nan konkou Yoli Talent Kids. Nèspa, Ruthsguerly? M ap envite tout timoun vin patisipe nan dezyèm edisyon konkou lan. Premye pri, 15 000 goud kado plis 100 dola US kach. Dezyèm pri, 5 000 goud kado plis 50 dola US kach. Twazyèm pri, 2500 goud kado plis 20 dola US kach. Pa bliye, konkou lan fèt sou Facebook ak Instagram. Sa vle di, timoun nan p ap bezwen deplase. Donk, pandan timoun nan lakay li, ba l chans li pou l montre talan l nan konkou Yoli Talent Kids. Pou tout lòt enfòmasyon, yon grenn nimewo, 33 81 32 26. Osinon ekri nou nan yolimodèlcreative@gmail.com. Sponsor, TVSTV, Kingdom Hotel, 5 Continent Annual Academy Award, La Banda Pipo, Lens Magic Production, Muriel Création, Max Reports, VB Production, Kajou TV, Party Up Magazine, Émission Société, Nivi Boutique, Club Natation Dauphin. Ak Yoli Modèl Kreyativ, timoun yo avan.